Bonjou, bonswa, depan de lè w ap gad videyo sa. Jodi a m pote yon videyo pou ou, se konsènan yon platfòm ou kapab trade sou li. Ou ka pran siyal chak maten pou fè kòb. Sèlman w ap bezwen mete yon ti kòb deyò tou piti pou kapab pran siyal yo. Avèk prensip ou kapab fè anpil lajan chak jou. E m ap tou montre w kòman pou w rechaje l avèk Binance. Li sèvi avèk USDT avèk yon lòt lajan endyen, men mwen menm se USDT mwen rechaje l. M ap mande w ban m yon like si w renmen ide a, pataje videyo a, kòmante, m ap tounen. Ok, nou tounen apre poz la, nou di mèsi avèk chak grenn moun k ap sipòte chanèl sa depi lontan. Ok, nou di w mèsi, kontinye abòne, like, kòmante, di sa w pa konprann. E nou pote maten an pou w yon platfòm ou kapab fè lajan sou li, w ap trade sou li, w ap fè kòb chak jou. W ap sèlman gen pou envesti yon ti kòb an USDT, w ap envesti l sou li ki p ap anpil, w ap prepare nivo w sèlman pou w kapab pran siyal chak jou pou w fè kòb. Ok, menm jan nou wè m sou yon gwoup WhatsApp la, w ap gade lyen sa, se konsa ou prale nan deskripsyon videyo a, w ap jwenn yon lyen, w ap klike sou li, sou paj li pral voye w la, w ap fè tout sa mwen di w fè yo, epi pou w kapab enskri nan platfòm nan. M ap klike sou lyen an. M ap pale yon ti jan rapid pou videyo a pa twò long. Ok, n ap gade anba a la. Nimewo sa nou wè anba a se kòd mwen an li ye, nou p ap bezwen manyen l, n ap kite l konsa. Ok, w ap gade anlè a la, e li gen yon plis 91. Sa, li p ap ka chanje. E platfòm nan pa sèvi avèk imèl, w ap sèlman bezwen enskri. E w ap mete 10 chif dèyè plis 91 lan k ap vin sèvi kòmsi se yon non itilizatè. Ok, nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm, n ap kapab toujou gen aksè avèk kont lan, menm ke lè nou wè se yon areye lòt kòd, kòd lòt peyi ki ladan l. Ok, nou kapab toujou mete nimewo telefòn nou. Pa egzanp, si nimewo telefòn ou an e se 34 22 e 55 34. On egzanp, n ap gade se 8 chif nou mete la. Nou kapab toujou ajoute 2 chif dèyè l. Nou ka mete 22. Konsa tou, nou ka met 2 zewo. Kèlkonk, ou ka fè nenpòt bagay. Men si w vle, ou ka mete l nan mitan. Ou ka mete l nan mitan pou moun pa gen aksè ak kont ou. Ou ka mete 2 chif sa devan, ou ka mete l dèyè, ou ka mete l nan mitan. Konsa tou, ou ka mete 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8, 9, 0. A vrè di, ou sèlman bezwen mete 10 chif dèyè l. Men 10 chif sa w ap mete a, m konseye w pa mete 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. E byen ke moun pa t ap konn modpas ou pou yo gen aksè ak kont lan, men l ap twò fasil. L ap vin sèvi kòmsi yon ID pou kapab se li w ap itilize pou ou toujou konekte ak kont ou. Pa bliye kòd 10 chif sa ou mete a, e nimewo 10 chif sa, toujou ekri l yon kote, oudimwens kopye l yon kote pou w pa janm bliye l. Ok? M ap kite sa konsa, epi anba isi a la w ap mete yon modpas. Ban m di, an nou di, ou ka met modpas la e 8 chif, konsa tou ou ka mete l chif melanje ak lèt. Pa egzanp, m ap mete 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8. Ok. La l deja 8. W ap konfime l anba la, w ap mete menm nan ankò, w ap di se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alò, w ap melanje pa w la avèk lèt. M pa di w se konsa pou w fè l, pou l pa twò fasil, pou yo pa pirate kont ou. Ok. Ou kapab toujou melanje l, ou ka mete lòt chif, m pa konnen. Jis w ap fè l yon fason pou pa bliye tout sa w mete yo. Ok. Epi lè w fini, w ap klike la. Kote ki di sign up la, w ap klike sou li. Yo di non itilizatè sa te gentan. Yo di non itilizatè sa te gentan enskri deja. N ap wè lè m klike sou li, li di m sa. Kounya la, kounya w ap mete youn ki p ap sèvi deja. Pa egzanp, mwen mete 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. M ap mete 55 dèyè l pou m wè si y ap ban m pase. Men ou menm se pa konsa w ap fè pa w la non. W ap mete lòt chif diferan. Si w wè yo di w l ap, kont sa ap itilize deja, w ap mete yon lòt. W pa konprann? Paske yon moun p ap ka gen 2. Depi yon moun te gentan gen youn, ou p ap ka fè l ankò. M ap klike sou sa. Vwala, e kont lan deja kreye. Se konsa w ap fè l. Ok, m ap koupe videyo a, m ap tounen sou kont pa m nan pou m ka tou montre nou kòman pou w rechaje kont lan. Ok, m pral dekonekte. Lè w ap dekonekte, w ap klike sou sa pou ka soti. M klike sou li. La m pral rekonekte avèk kont mwen an. M ap koupe videyo a, nou pap bezwen enfòmasyon m yo. Ban m yon ti tan silvouplè. Ok, ou menm ki bezwen, ou menm ki bezwen ki klike sou yon lyen kèlkonk, ou ta jwenn kont ou an dekonekte, w ap toujou wè li sou sa. A vle di l ap mande w pou w reenskri, men ou menm ki te gen yon kont deja, w ap retire l sou sa, w ap toujou mete l sou sa la. Pa egzanp, si l te sou sa konsa, w ap klike sou sa, ou mete l sou li. Epi anlè a la, se enfòmasyon ou te mete a, nimewo 10 chif la, dèyè plis 91 lan, w ap remete la. La se modpas ou a. Pa janm bliye pyès enfòmasyon yo pou pa nan kouri. Ok? M ap klike, m ap koupe videyo a pou m kapab mete enfòmasyon m yo. Klike la pou kapab konekte. M klike sou li. Ok, mwen andedan kont mwen an la. E w ap wè l ap parèt konsa lè w nan pa w la. E w ap klike la. Nan ti bagay sa la ki di mine nan. Si w an fransè, l ap di w moi. W ap klike sou li. Ok, l ap voye w la. W ap gade balans mwen la ki se 0 goud. W ap gade la l di m retrè. Sa e kote w fè retrè, sa e kote w fè rechaj. Ok. M pa vle videyo a twò long, m ap sèlman bezwen montre nou kòman pou nou rechaje. M ap klike sou rechaj. Klike sou li. Ok, la n ap gade li ba w 2 enfòmasyon la. Si w t ap viv an End, mwen m pa konnen yon wallet ou di mwens tou yon bank ou ka peye pa bank sa la. E men tip lajan yo sèvi yo, se sa yo. Men nou menm se sa a n ap pran, USDT. Se an USDT n ap peye. Ou menm ki gen Binance, ou menm ki gen Trust Wallet, nenpòt pòtfèy w ap itilize tankou LBank tou ou kapab peye avè l. Ou kapab rechaje avè l, w ap klike sou USDT. Epi anba la se kantite kòb w ap rechaje a w ap mete la. Men sèl bagay, si w ap mete 200 dola, ki se 200 USDT, w ap tou klike sou sa. Oswa si w ap mete 500, w ap klike sou sa. Si w ap mete 1000, w ap annik klike sou sa, ou p ap bezwen ekri l. Men mwen menm m ap mete 10 dola sou li, se yon egzanp m ap montre nou. M p ap met anpil, paske se montre m ap montre nou. Depi la tou, w ap wè yo di w, ou ka rechaje. Minimòm nan se de 10 dola, men ki bò? Yo di w 10 dola a 50 000 dola ou ka met sou li. M ap klike sou 10 dola. M gentan antre 10 dola m nan. Paske nan espas sa yo la pa gen 10 dola, se ou k pou antre. Si w ap antre pi piti kòb ke sa, w ap bezwen antre l kote m te ekri 10 dola. Apre sa, w ap klike sou konplete rechaj. M klike sou li. La se adrès depo w la, li voye w kote pou pran adrès depo w la. Si w ap skanè kòd la, ou kapab toujou fè screenshot sa pou peye pa lè w skanè l. Men w ap annik bezwen klike sou sa pou kopye l. Ou klike sou ti bagay sa la, epi w di ok, ou klike sou ok. Kounye a la ou prale sou Binance ou, sou sa w ap pran USDT a ou prale sou li. Ok. Binance nan ap ouvri. Ok, m ap klike sou retrè. Paske lè w pral fè yon depo, nòmalman se kòmsi se retire w ap retire. M klike sou retrè. Epi m ap klike la sou USDT. Nenpòt kote w wè USDT parèt, ou klike sou li. Epi w ap chwazi sa la, premye sa. Ok, w ap mete adrès la la, adrès ou te kopye a, w ap kole l la, adrès platfòm nan, epi w ap klike nan ti onglè sa la, nan ti onglè sa, pou kapab chwazi USDT TRC20, w ap chache nan pami lis yo, ou klike ladan, epi ou antre kantite w ap mete a. Pa egzanp, m ap mete 10, ou wè yo di m m ap jwenn 9, y ap pran frè rezo a. Ok, m ap klike sou retrè. M ap klike la. M ap klike sou kontinye pou konfime. Ok. La l pral mande m pou m mete anprent mwen, m ap klike sou clé d'accès. Ou menm Binance pa w la kapab, pòtfèy w ap itilize a kapab toujou ba w lòt pwosesis paske m pa konnen kòman ou sekirize l. M ap klike sou clé d'accès e m pral mete anprent mwen. Fòk ou toujou byen sekirize pòtfèy ou pou yo pa pirate l. Ok, m mete anprent mwen. La a, yo di m li an kou. Retrè a an kou. Talè konsa, li pral parèt. Li pap pran anpil tan, men m ap fè yon ti koupe videyo a pou m ka montre nou lè li monte. Ok, m tounen apre poz la. Mwen verifye Binance lan, mwen wè sa mwen te voye an dènye a. Mwen wè yo di m li tèmine, li make tèmine. Kounye a m pral gade sou platfòm nan si li rive. M pral gade sou platfòm nan. Ok, pou wè si li rive, ou kapab toujou refresh browser w ap itilize a, ou ka refresh Chrome nan. W ap refresh li pou wè si kòb la ap monte. W ap wè balans mwen toujou 0, 0 la, m pral refresh paj la. Ok, m pase men m desann pou m monte. Ok, li deja monte. N ap gade la, nou wè mwen gen 9, m gen 9 USDT sou li. Si se te kòb endyen an m te peye, m pa konn ki peyi, se la l t ap monte. Kòm se USDT m peye, ou wè li monte la. Ok. E kisa m ta montre nou ankò? E m ap montre nou lòt bagay yo nan lòt videyo depi nou enterese. M ap pote prèv retrè pou nou tout bagay. Pa gen pwoblèm.